Bonjour, tu as dit depuis. Bonjour. Kòmsi, genlè e kounye a w ap vin lekòl? Wi, se kounye a m ap vini. Gade, kounye a men 10 è 30 talè. M te bliye bay rekreyasyon tou. Men 10 è 30 depi e kounye a w ap vin lekòl? Gade, wè la, m p ap resevwa w nan lekòl lan jodi a. Kote w te ye? Sa k te pase? Apa w ap pale, elèv? Dòmi k te twonpe m, wi, mèt. An, dòmi k te twonpe w? Ebyen, ou pral jwenn dòmi an kounye a. Ou deja se yon elèv, ou p ap etidye, ou p ap travay nan klas ou menm, yo bay devwa, ou p ap janm fè l. Kounye a, ou toujou ap vin lekòl an reta. M te pare sa pou jodi a. Toutan w pa vin ak paran w kounye a la, ou p ap rantre nan klas. Epi that's it. Demwazèl deyò. Demwazèl deyò, al dèyè paran w, oke? Al fè pil tan nou nan pwogram epi kounye a n ap vin nan lekòl la. Vin san paran w pou wè si w ap antre. Gate sa. Oh my God! Bonjou demwazèl. Silvouplè mesye, yon sèvis mwen t ap mande w wi. M pa konn kòman m ap pran sa. E lekòl m ale kounye a yo voye m tounen pou anreta. Silvouplè ou ka akonpanye m? Paske paran m vrèman okipe yo p ap ka ale avè m. E m pa vle pèdi kou a jodi a. Kote w te ye? Yon zanmi m ki te envite m nan yon ti aktivite, bon m t al ladan epi m dòmi. Yon zanmi w ki te envite w nan yon ti aktivite, ah, mete m alèz, ou t al nan yon pwogram? Bon wi mesye, nan yon pwogram m t ale pou m byen. Ah, ebyen ann ale. Oh my God! Talè, ey, ou pa di m kòman w rele? Jude, e ou menm? Fayou. Ban m di w. Lè w rive w ap di mesye a ou se tonton m, tande. Wi, pa gen pwoblèm. Mache non. Oh my God. Mache. Oh my God. Demwazèl, m pa ba w chèz. Kanpe la. Se mesye. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm? Wi. Ya, ou mèt chita. Mèsi. Ok, alò, ou se paran l? Wi, mesye, e tonton m. Sa k fè w lepan konsa, elèv? M mande mesye a èske se paran w li ye, ou oblije gentan reponn mwen? Ok, chè mesye, ann pale, sorry. Alò, demwazèl sa, sèlman li rete, li pa vin lekòl a lè, li vin lekòl lè l vle, lè yo ba l devwa l pa janm fè l. M ap mande ki mòd edikasyon nou ba li nou menm antanke paran. Ok, imajine w, jodi an la m voye l dèyè nou, e make m te make sa pou li. Li vin lekòl lan a 10 è, nan moman m ap bay rekreyasyon, kote w te ye? Demwazèl la rete al nan pwogram li banbile epi li panse lekòl la e lekòl, kòman m ka di sa, e lekòl paran l li ye, li vin lekòl lan lè l vle, fè tout bagay li nèt lè l vle, li p ap fè devwa. Alò e pou sa m rele w la pou di m ki jan de moun ti isit lan ye, ki travay l ap fè ki fè l pa janm vin lekòl a lè. Bon, monchè direktè, se yon bagay ou di la m trè sezi. Ay ou pa regle anyen pou nou. Sa ou se jès senpleman liv li nou ba li. M trè sezi direktè. Liv li nou ba li? Wi. Alò, chè mesye, m ba w sentiwon, w ap fè travay ou. Fayou pare bon. Pare bon, Fayou. Pare, pare bon. Pare m konn mesye a menm. Oh! Demwazèl! M konn ou menm. Demwazèl, demwazèl. Rann sèvis bay chagren. Oh my God!